Bonjou oubyen bonswa pou chak grenn moun k ap asiste ti videyo sa. Nou pote yon bòn nouvèl pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan Brezil. Kisa bòn nouvèl la ye? Nou sonje gen yon videyo ki t ap fè anpil pale anpil swa sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram. Kisa k te gen nan videyo sa? Se te yon Ayisyen ki te parèt devan prezidan Brezil la ki te lanse de move pwopo. Donk pwopo sa l te lanse yo, li kapab yon pwoblèm ni pou mwen menm, ni pou ou menm, pou chak grenn Ayisyen k ap viv nan Brezil. Donk, bòn nouvèl la kounye a se kisa l ye, gen yon lòt Ayisyen de bòn volonte oubyen de bon kè ki fè tout mwayen posib, tankou n ta ka di l jan nou abitye di l an kreyòl, ki fè kou mèt Janjak, ki rejwenn prezidan. Donk, li mande prezidan eskiz pou sa ki te pase a. Se te kanmenm yon move bagay. Imajine ou p ap viv nan peyi w, ou pa lakay ou. Donk, Ayisyen an ale, li kanpe anfas prezidan, li di de pawòl ki pa fè prezidan plezi. E donk, nou salye kouraj Ayisyen sa ki pran tout responsabilite l, ki ale bò kote prezidan pou mande eskiz pou sa ki te pase a. Donk an nou al asiste, jis avan ou asiste ti videyo sa, n ap mande w si w potko abòne avèk nou, jis abòne, like, epi kite yon kòmantè pou ankouraje nou, konsa ou menm tou w ap rete enfòme. Mèsi anpil, ann asiste videyo a ansanm. A imprensa, o que ele faz? Deu um espaço enorme pra ele. Esse cara é doido. Eu fui lá atrás dele e falei, ó, tem que respeitar o presidente, rapaz. No dia seguinte, estava aqui na Câmara dizendo que ele era o presidente. Ele é doido, eu fui lá atrás dele, ele falou, cara, eu sou presidente do Brasil agora. Aí eu fui perguntar, ele falou, pô, a cabeça dele tá doido, presidente. Eu pedi desculpa aí em nome da gente, porque a gente tá contigo, presidente. E tamo junto, presidente. Valeu, valeu. É nóis, obrigado. Você esteve lá no Haiti quando o exército estava lá? Sim, esteve lá, esteve lá. Obrigado, presidente. Valeu, satisfação. Então, nóis.